E konsèy elektoral pwovizwa sa a ki la, li te fè anpil efò, li fè anpil amelyorasyon nan machin elektoral la e pou pèmèt ke jounen an te pase jan l te pase a. E bon, youn nan chanjman yo, pa egzanp, ou sonje, ou menm nan Nouvelliste, nou ekri sa, eleksyon 2015 yo, pa egzanp, oktòb 2015, mwatye votè yo, mwatye elektè, se mwatye te elektè, mwatye se te mandatè avèk obsèvatè, e fwod masiv yo te chita sitou bò kote obsèvatè avèk mandatè yo, e paske yo te ka vote sou pwosè vèbal. Nan eleksyon 2016 yo, 20 novanm 2016, CEP a elimine kesyon pwosè vèbal la. Sa vle di ke ke se polisye, ke se mandatè, ke se obsèvatè, yo kapab vote nan biwo de vòt, men pa sou pwosè vèbal. Malerezman pou lapolis la, anpil polisye, te gen 12 000 polisye ki te deplwaye, apèn si te gen yon 2 000 ki te bay siy yo, paske CEP a te mande pou yo siy polisye yo avèk kote yo prale yo, epi se apèn mwens ke 2 000 ki te bay siy yo, e ki fè ke gen yon pakèt polisye ki pa vote. Men sa, se yon pwoblèm entèn ant polisye yo avèk responsab yo e lapolis la, men ki pa gen anyen a wè avèk CEP a. Nou ta di ke Ayiti rive òganize yon eleksyon akseptab. Men nou pa ka konsidere sa kòm pwogrè. Poukisa? Paske CEP ke w gen la, se yon CEP pwovizwa de 9 moun. Moun sa yo, yo fin òganize eleksyon sa a. Se posib ke lè w pral mete CEP pèmanan, ou pa jwenn youn ladan yo. Donk, kanmenm, ou kapab di te gen dezòm e de fanm ki fè efò, ki travay anpil, e. Ki fè yon bon travay, e si m ap sentetize. Pierre Espérance, kounya, kounya. Ki fè yon bon travay, epi tou, fòk nou felisite egzekitif la tou, ki pa t janm chèche a okenn moman fè menmiz li sou eleksyon yo. Men m ap di w yon bagay rapid, Robinson. Ou konnen, se Leta ki gen monopòl lavyolans. Youn nan rezon ki fè ke konn gen fwod masiv, iregilarite, vyolans nan eleksyon, se lè Leta, otorite o pi wo nivo yo gen kandida pa yo, gen pati politik pa yo, epi an menm tan tou, yo mete tout resous Leta, tout materyèl Leta a la dispozisyon kandida yo. Mwen menm, m pa kwè ke ekip ki sou pouvwa a, tankou Privert, pa gen sansibilite politik li. Men, sepandan, li pran tout prekosyon, tout moun konstate, gouvènman, egzekitif la, pa t janm chèche enfliyanse eleksyon yo, ki fè ke ni lajistis, ni lapolis te kapab fè travay yo. E nan sans sa, kounye a, zye nou fikse, apre nou fin swiv depouyman, zye nou fikse sou sant tabiyasyon an pou n al founi je nou gade sa k pase, pou ke vòt ki eksprime a, pou li respekte, pou nou fini avèk pwosesis elektoral byen long sa a, pou ke ane 2017 la, peyi a demare avèk yon nouvo prezidan e pou palman an kapab rive konplè. Pierre Espérance, ke l se Jak, ke l se Andre, ke l se Ti Pòl, kèlkeswa moun li ye a, si m byen konprann, jounen eleksyon an byen pase, tabilasyon an nou pral kontinye obsève pou ke se rezilta eleksyon an e rezilta pèp la ki respekte. Ke l Pòl, ke l Jak, ke l Andre, no kwèdèk, se moun ki genyen an k ap rantre nan Palè Nasyonal, si m konprann byen pawòl la. Robenson, eleksyon s on egzèsis demokratik ke l ye. Tout moun pa kapab genyen, e se si yon moun pa gen nan premye tou, se de moun ki pral nan dezyèm tou, e si yon moun genyen nan premye tou, ke li genyen eleksyon nan premye tou, e lè sa a, amwenske mwen menm kòm obsèvatè, gen yon paramèt ke m pa metrize, men kounye a, si mwen menm m pa wè anyen, kounye la, yon kandida di ke eleksyon pa bon, kounye a l ap vini avèk prèv pou li ke li pa t bon. Ou konprann? Fòk nou respekte règ jwèt la. E mwen menm, mwen kwè ke eleksyon sa k fèt yo, li bon anpil pou moun ki pral sòti prezidan an, e menm si to de patisipasyon an li trè fèb, men l ap bon anpil paske moun sa, li pa pral sòti nan yon eleksyon konteste, sa vle di ke li pa pral pase 5 an yon prezidans kote ke se yon prezidans ki konteste. Paske an 2015 bagay yo pa t bon, e mwen kwè ke avèk eleksyon sa ki sot rive a, nan fason ke l pase a, e pou nou menm, apati de sa nou konstate, enben, n ap tann ke vòt ki eksprime a, ke li menm ki respekte, ke se Pyè oubyen Jak oubyen Janti, e sa l ye a, fòk nou respekte, e fòk aktè politik yo, kandida yo, respekte règ jwèt la. Nou menm kòm òganis dobsèvasyon, nou pa al obsève eleksyon pou X oubyen Y, nou se je e zòrèy popilasyon an. Sa nou wè a, li, nou n ap fè premye kominike de près nou sòti avèk sifizaman de detay pou nou montre pwen fò yo avèk pwen fèb yo. E lè nou montre pwen fò, pwen fèb yo, se pou pèmèt pi devan yo kapab amelyore pwosesis la. E fòk nou gen yon refòm nan sistèm elektoral nou an. Paske Ayisyen pase twòp mas sou fe pou l vote. Li pa nòmal pou moun rive nan biwo de vòt, ou rive ou wè non afiche, lè w al nan biwo de vòt la, ou pa jwenn non w sou lis demajèman. Donk, ou moun, ou sitwayen, ou gen yon pyès ki di w ou kapab al vote, fòk ou vote. Ou pa bezwen gen sant tribilasyon, bon, sant tabilasyon, ke tout moun yo toujou rele sant tribilasyon. Fòk nou gen yon sistèm ki pi senp, epi ki, lè sa, depi li pi senp, moun pa pral depanse pil lajan sa yo pou fè eleksyon, e p ap gen tout magouy sa yo, kote yon eleksyon kapab fèt, e rapidman eleksyon an fèt, nan mwens ke 24 è, rezilta a tonbe. M al obsève eleksyon an 2013, Honduras. Eleksyon an, e a 9 è di swa, yo, rezilta tonbe wi. Epi tout moun aksepte l. Poukisa nou menm, swa nou pran 8 jou, 10 jou, eksetera, mete moun sou sispenn, e yon pakèt bagay. Mwen kwè ke, kòm konstitisyon 1987 la prevwa yon fòmil CEP pèmanan senp, mwen espere nouvèl ekip ki pral monte a pral pran tout dispozisyon egzekitif e paleman e jidisyè pou yo monte CEP pèmanan. Si m konprann byen, mesye Espérance, pandan jou vòt yè a, pa t genyen ni vyolans, ni bouraj d'urne nan pwosesis la? Ah non, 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 non. Pa gen bouraj urne. Non, pa gen vyolans ni bouraj urne, pa gen fwod masiv. Kapab gen iregilarite, pa genyen, se sa k fè mwen toujou di w, wè nan entwodiksyon an, mwen di w Ayiti poko prè pou l òganize eleksyon lib, onèt e demokratik. Men, nou t ap tann yon eleksyon akseptab, e sa ki òganize a, se eleksyon akseptab. Kounye a, nou pral tann yo trete pwosè vèbo yo o nivo sant tabilasyon an, e pou ke vòt ki eksprime a, se li menm ki bay. Bon, sa li ekstrèmeman enpòtan. 29 kandida pa t ap ka genyen, 27 kandida pa t ap ka genyen, se youn ki genyen, e de tout fason, se youn ki genyen oubyen de ki genyen. Lè m di youn nan, youn ka genyen nan premye tou, m ap pale pou prezidans, oubyen de ki prale nan dezyèm tou, men apre sa, lòt yo pa ta ka, pa kapab genyen. Bon, mwen pale konsa, poukisa, Robinson? Paske mwen menm kòm òganis dobsèvasyon, wòl mwen se obsève sa m wè, m pa gen pou m bay rezilta. On sèl enstitisyon ki aple a bay rezilta, ki gen dwa, ki gen pouvwa pou l bay rezilta eleksyon, li rele Konsèy Elektoral Pwovizwa. Nou menm se pou nou di sa nou wè, e nou di w yo, e pandan jounen an, ou pral gen kominike de près nou an ki pral vini avèk plis detay sou dewoulman jounen vòt la. Gen de bagay ki negatif, gen de bagay pozitif. Youn nan bagay pozitif, se te gen anpil fanm nan pèsonèl elektoral la ki nou estime a 39 a 40 pousan, ke m estime ke li bon. M ap pale pou pèsonèl elektoral la, o nivo de biwo de vòt yo. Mesye Espérance, ou soulinye se yon eleksyon ki te. E nou felisite gouvènman, egzekitif, CEP, e lapolis, popilasyon an tou, e malerezman. Mesye Espérance, Mesye Espérance, ou soulinye se te yon eleksyon, selon jan w sot di l la, pa t gen ni bouraj d'urne, ni fwod masiv, ni iregilarite grav, e w ap atann ke yo bay rezilta a pou moun ki genyen eleksyon an, efektivman, wi, se non l ki soti. O, mèt la. Ou wè rnddh se je zò rnddh se je zòrèy popilasyon an wi. Kòmsi la nou ta gon jounen ki pase konsa epi kounyela vòt ki eksprime yo pa bay rezilta paske nou menm non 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 vòt ki eksprime a se li, sa ki bay la, se rezilta sa ki pou bay aprè tretman a sant tabilasyon. Mèsi anpil, Msye Espérance. Pase yon bòn jounen. Kenbe la. Kenbe la tout ekip la e a byento. A byento.